legliz pastè Johnny, legliz pastè Vito, legliz pa m, e legliz pa w, so sa vle di se legliz pa nou. E se yon plezi pou mwen kanpe pou nou kapab wè kijan nou kapab montre chak moun ki la, non sèlman les pasteurs, les ouvriers, men les membres, pou nou kapab mete men ansanm pou nou apresye. Men apresyasyon pa fèt sèlman nan yon sèl jou, paske kisa sa t ap fèt jodi a si nou kanpe la, n ap pale de lanmou, e nou youn ap li a lòt, nou youn ap bay akolad, nou beni si Dye ve, ou konprann? Tout sa nou te fè jodi a bliye. So, e se tankou Valentine's Day, e nou wè le 14 fevriye, tout moun lanmou, chokola, flè, and then 15 fevriye, sometimes you don't know what happened. So, nou pa la pou nou egzèse lanmou sèlman jodi a. M ape motive nou pou chalè sa nou gen nan kè nou jodi a, jwa sa nou gen nan kè nou jodi a, pou nou fè li nan tout 365 jou de lane. E pou nou kapab montre pastè yo nou renmen yo vrèman. E lanmou pa fèt sèlman pa pawòl oubyen sèlman nan sa ou di nan langaj, men lanmou fèt pa aksyon, paske nou jwenn nan 1 Jan 3 vèsè 19 li di konsa, Petits enfants, n'aimons pas en parole et avec les langues, mais aimer avec action et avec vérité. E mwen menm, personally, I'm like, mwen se yon moun ki renmen aksyon. Because like, before moun di m yon bagay, I rather see what you, you know, the way you act towards me. E m konnen jodi a n ap di pastè yo nou renmen, nou renmen. When it's true, m kapab wè sa ke anpil moun renmen tout pastè yo, anpil moun renmen youn lòt. Men renmen nan bouch, pafwa, it's not enough. Renmen nan bouch e aksyon plis pase, like, actions is, aksyon pi bon pase pawòl. E m ap motive nou. Tankou si youn renmen lòt, an nou pa sèlman di li, but an nou montre nou renmen yo vrèman. E kijan nou kapab montre lè pastè ke nou renmen yo? Se lè nou mete nou an obeyisans avèk sa y ap montre nou, e lè nou motive pou nou petèt a ede yo. Paske nou konnen an legliz la nou gen twa pastè. Men pastè yo sèlman pa ta ka fè legliz la, right? Paske si toulè twa pastè yo ta parèt la maten an, pastè Vital, pastè Johnny, pastè Vito, e reyèlman pa t ap gen legliz paske twa t ap chita la. Kisa yo t ap fè mesye? Youn preche, youn dirije, youn fè letid. Yeah, but pa t ap gen legliz. That is true. So, se nou menm ki fè legliz la. E pou legliz la mache, nou bezwen chak moun mete touse ponyèt yo pou fè travay la. Tout moun ki la ka fè yon bagay. Bondye pa kreye pèsonn moun nilman. Bondye kreye chak moun avèk yon kado pou kapab sèvi li. So an nou be brave pou nou mete gif nou, pou nou anplwaye talan nou nan travay Bondye. E nou di mèsi avèk pastè yo, e non sèlman pastè yo, madanm pastè yo, paske si madanm yo pa t kanpe dèyè yo vrèman, yo pa ta ba nou tout yo menm jan yo ba nou li a. So nou di mèsi a tout madanm pastè yo, nou gen sè Marie Oriental, Sister Regina Bito epi sè Anise Bito, nou di w mèsi paske w kanpe dèyè mari w pou w kapab fè travay sa. So an nou sipòte yo, ba yo kòl, mande kòman yo ye, mande kijan nou kapab ede avèk ministè la, paske nou konnen Labib di nou travay la anpil men gen pe ouvriye. E pe ouvriye a pa paske pa gen moun, gen moun, men se paske gen moun ki la ki pa disponib a travay. So m ap ankouraje nou travay paske lè w mete men nan pat la, ou sipòte yo, ou motive yo, ou fè yo konnen sa y ap fè a pa an ven. E n ap di mèsi avèk frè Guerlin ki fè pati bòd la. So si li pa mete tèt li avèk pastè pou fè dè desizyon. So moun sa pou moun yo pou sipòte yo lè yo kanpe y ap pale, se pou ou tande, prete atansyon a sa y ap di. Rele mande kòman sa ye, kisa m kapab fè pou mwen ede. Chak moun kapab fè yon bagay. E nou genyen dyak yo, se nou genyen frè Bro, e nou genyen dyak Césaire ki pa la, ki an Ayiti. So, moun sa yo toujou la, y ap priye pou nou, priye pou yo, prete atansyon a yo menm, fè tout sa nou kapab fè pou nou ede yo. Paske lanmou pa fèt nan bouch sèlman. Li bon pou di yon moun ou renmen, but the best you can do se show them. Action speaks louder than words. Ou konprann? So si w di yon moun ou renmen li and then aksyon ou, atitid ou montre diferan, so it's really not love. So an nou wè kijan nou kapab sipòte mesye yo nan lapriyè, nan fason nou trete yo, nan fason nou kenbe yo nan ministè la. E nou genyen sè Dacilia, sè Suzanne ki nan ofis la. So tou prè pou bay, yo tou prè pou koute, yo tou prè, sa motive yo pou yo fè travay la. Travay la pa fasil. Lè yon moun kanpe, lè yon lòt moun kanpe bò kote, yon moun ki tou prè a ede, sa fè moun nan vle travay plis. Men lè yo kanpe la, you know, pale, pale, nothing is happening, sa pa reyèlman lanmou. Lanmou se fason ou egzèse sa w santi nan kè w la. Si w santi bagay nan kè w, ou di li, men aksyon w pa reflekte sa w santi a, so li pa mean anyen. E nou genyen, nou menm ki gen spokesperson, nou ka bay anons yo, se sè frè Clervil, sè Lajounie, sè Ketly. Lè y ap bay anons lan, montre nou renmen yo, pran nòt, don't let them repeat themselves over and over again. So, sa ede sipòte yo, sa ede ke yo santi y ap fè yon travay, yo santi ke nou sousye de sa y ap fè a. So, pa bliye lanmou san aksyon, there is no love without actions. So, si nou pa montre nou renmen, reyèlman pa gen renmen. E nou genyen mizisyen nou yo vrèman, m konn vin nan sèvis lè pa gen mizik, it's not the same. E tout mesye mizisyen yo, we have to show them. Lè nou wè yo nan pakin nan, salye yo, nou pa wè yo, give them a call. Sa yo ki gen fanmi, montre kijan ke ou kapab ede yo. Paske tout moun kapab fè yon bagay. Tout moun kapab di yon pawòl a yon moun pou ankouraje li. So, ou pa bezwen tann pou fè gran choz pou fè yon bagay pou Bondye. Yon phone call is enough pafwa. Ou konprann sa m di w la? So, sipòte mizisyen nou yo, tout moun ki kanpe. Nou gen sè Fabiola, nou gen sè Dasline ankò ki nan back la. Sipòte yo, nou ki motive yo pou yo kapab fè travay. Paske travay, tout sa k ap fèt legliz la, li pa pou one person. Chak moun enpòtan. Chak moun, chak bagay k ap fè yo kòdone. So, se sa k fè nou youn bezwen sipòte lòt. Nou gen moun k ap dirije yo. Gen medam sa yo, nou wè jan yo dirije tout medam nou yo, tout moun ki dirije. So, nou konnen ke, so, si pa gen moun la k ap dirije nou pou fè nou chante, li pa fasil. So, pa kite yo fòse nou chante si nou renmen yo. Pa kite yo fòse nou chante. Pa kite yo fòse nou kanpe. So, se yon dezi li sipoze nan kè nou lè n ap adore, pou adore Bondye a tout kè nou, a tout fòs nou, a tout nanm nou. Paske vrèman, premye bagay la se renmen Bondye, se tèm nan sa. Once ou renmen Bondye, it's easy pou fè tout lòt bagay yo. So, nou sipòte tout moun ki nan ministè sa, nou medam nan pressing yo, e nou wè lè yo pa la, it's not the same. So, tout jan nou kapab sipòte yo, sipòte yo. E nou genyen frè Jeremi ki motive, pasyon li pou legliz la, li imezirab. E nou priye pou li, sipòte l nan sa l ap fè, ankouraje li, ba li men apresyasyon. E nou genyen moun k ap fè maintenance legliz la, nou gen frè Clèvil an gon bagay kraze, nou gen frè Yves an gon bagay kraze, yo la y ap fikse. Nou genyen sè Estamise, nou genyen mwen menm k ap clean. Sipòte nou. If you guys love me, si nou renmen sè Estamise, nou p ap sal legliz la. Paske se de fi le samdi ki kite kay yo ki vin clean. Ou konprann? Paske tout fi gen travay le samdi yo kapab fè. But nou menm nou deside pou lanmou Bondye n ap fè. But ou menm lè w vini sipòte nou, pa sal. Nou konprann moun ki gen timoun. But sometimes ou menm granmoun, ou konprann sa m di w la, so this compassion, lè w panse w vini, ok, m ap kite yon boutèy dlo atè, who's going to pick it up later? Someone has to pick it up. Paske lòt, next time ou vini, li pa nan floor ankò, sa vle di gon moun k ap ranmase. But si w gen lanmou, gen compassion, w ap konnen gen yon moun ki clean, ok, I'm gonna show her her love, m p ap kite l e li pou vini pick up after nou. Ou konprann, legliz la, chak moun bezwen fè yon bagay. Nou tout gen yon bagay nou ka fè. Pa gen yon moun ki initil, no matter nan ki nivo w ye, no matter nan ki stage ou ye nan lavi, ou kapab fè yon bagay pou ministè a kapab mache. E ou menm ki pako nan travay, ki poko ap travay anndan legliz la, panse mande Bondye pou ouvri je w pou w kapab travay. E non sèlman ouvriye yo, lè manm, chak moun enpòtan, ou menm ki gen moun ki chita agoch ou, ki chita adwat ou, ki chita devan w, ki chita dèyè w, si w pa wè yo, ba yo yon call, you know, tell them you, I miss you today at church, what happened, apa m pa wè w. Ou konprann? Lè konsa ou motive yon moun vin legliz. Ou konn yon phone call sèlman, pafwa, yon moun ki t ap kite, yon moun ki pa t ap la ankò, li rete, paske l te jwenn yon moun ki ba l yon phone call. Nou se frè, nou se sè nan levanjil. E li pa fasil sometimes. Anpil fwa, n ap priye, n ap mande Bondye, what is your will for me? Ki volonte w pou mwen menm? N ap tann Bondye di nou fè gwo bagay. But, nou pa gen gwo bagay pase sa pou nou fè. Volonte Bondye se pou nou renmen yonn lòt. Se pou nou renmen yonn lòt ak tout kè nou, pou nou egzèse lanmou, montre konpasyon. Lè nou panse avèk sa, so it's not. li pa tèlman difisil konsa pou nou renmen youn lòt. So, ann nou egzèse lanmou, lè nou fè konsa, pastè yo p ap work so hard. Pastè yo ap jwenn travay la fasil pou yo. So, nou egzèse lanmou anvè, ann nou egzèse les fruits de l'esprit anvè youn lòt. Nou pa bezwen nan ministè, men depi Bondye raple nou nou se pitit Bondye, nou kapab fè bagay sa yo. E ou pa bezwen kanpe dèyè la pou pale. Ou pa bezwen gen mikwo nan men w, men on phone call. Gade agoch, gade adwat, kiyès ou te wè, ou te konn wè anvan ki pa la? Ou ka ba yo phone call. Kisa w kapab fè pou legliz ou? Fè tèt ou pa bay. Jwenn avèk moun ki an chaj e di kisa mwen ka fè. There's something you can do, believe me, there's something you can do. So legliz la plen ministè, nou bezwen moun ki pou travay. E moun ki deja ap travay yo, nou ankouraje yo pou ankouraje yo nan ministè yo, ba yo sipò nan fason ke yo kapab. Ede travay la mache, paske travay la, n ap selebre avèk pastè yo, se vre, se ministè ke Bondye konfye yo pou yo kapab gide nou kòm yon bèje vè sali. Men nou menm, nou gen devwa nou anvè yo, pou nou sipòte yo, pou nou obeyi avèk yo, pou nou montre yo konpasyon, pou nou montre yo lanmou, pou nou mete men nan pat la avèk yo. So, mwen motive chak moun ki la. So, ann nou pa sèlman kanpe jodi a n ap montre lanmou anvè youn lòt. Men ann nou fè li chak jou. Ane a gen 365, 366 jou. So, ann nou fè li chak jou, nan jan fason youn trete lòt, nan aksyon, pa nan pawòl. So, si nou renmen pastè yo, pa di yo ou renmen yo, men montre yo pito ke ou renmen yo atravè aksyon. And then, lè w finally di mwen renmen w, y ap kwè w e y ap aksepte pawòl la. Bondye beni w. Amen. Nou di Bondye mèsi pou konsèy yo. Amen. Pastè Johnny, nou p ap bliye w. Amen, wi. Amen. Ben, kounye a nou apwoche avèk Pastè Johnny. E nou gen de kesyon. Nou ta renmen legliz la fè nou konnen ki dat de nesans Pastè Johnny. Se pa ane a non, dat de nesans. Pastè Johnny fèk fete la, pa twò lontan. Pa t gen kado. Anpil kado. Pa t gen kado. Oh, Pastè Johnny di pa t gen kado, so fò nou reponn. Sè Dada pa ladan. Madan pastè pito pa ladan, sè Medjina pa ladan. Ou pa ladan. Frè pastè pito pa ladan. Men m ap gade l la. Amen. Hein? Sè Shelda? 13 out, frè Mèmè, frè Jérémie. Frè Jérémie? Oh, frè Jérémie, apwoche. Eh, frè Jérémie, twò fasil. Twò fasil, nou gon lòt ankò. Twò fasil. Gon lòt kesyon pou ou. Lè w ap reponn li, w ap reponn epi w ap tou fè aksyon pastè Johnny konn fè a. Amen. Ou danse menm jan avè l. Paske lè l ap chante l, non, kanpe la. Lè l ap chante, li danse tou. Ki chante pastè Johnny pi renmen lè l ap louwe? E l danse avè l wi. Li pa janm pa mete l nan louwanj la. E pa mwen non sè Gèti, e pa mwen te chwazi sè Gèti. Si w pa jwenn nou pèdi ni premye ni dezyèm. Wi pastè Roland ou ka di l. Amen! M pa bèl, men pastè Roland fò danse, fò montre. M pa bèl mechan yo, Jezi la, bèl mechan yo. Kot mizisyen yo, fò pastè, pastè Roland kado a pa fasil konsa. W ap kanpe, w ap ban m ti dans la. Ki moun ki dakò pou pastè Roland fè demonstrasyon? Yes! Kot mizisyen yo? M Bagay la genlè, men wi. Pastè la ka itilize sa. Amen. Frape men w pou pastè. Amen. Kado a ap pataje avèk yon moun anonim. Yon moun anonim. Amen. Alelouya. Frè Jérémie, nou eskize nou, nou bay pastè nou. Amen. Amen. Ok. Frape men w pou Bondye. Èske nou renmen sa k fèt la? Eskize nou, nou konnen jodi an e fèt pastè yo, nou pran yon ti tan anplis, amen, pou tout fòs yo, kouraj yo bay, priye pou nou, gen de lè nou menm n ap dòmi, yo menm, bon mwen menm m rann yo lavi enposib, amen. Alelouya so nap pran ti pasyans pou nou ka fini a pwogram nan. Kounya nou pral tande frè Guerlin nan mo d'apresyasyon amen frape men w pou frè Guerlin alelouya. God is good. All the time. Legliz Bondye beni. Bon. Mwen kwè gen 3 medam ki gen flè pou nou bay avèk madanm pastè yo. Please stand by. Thank you, thank you, thank you. Well, the reason we're gonna start with these three young, beautiful young ladies, we know behind every great man is a great woman. So we must honor them as well. So, madan pastè yo, we know ke travay la se yon travay ki difisil, ke pastè yo antretyen, pa yo menm ki antretyen travay la non, se ke se Bondye ki chwazi yo pou yo fè travay la. Mwen konnen Lespri Bondye ap gide yo, men san nou menm, travay la t ap vin ankò pi difisil. So we wanna show our appreciation for our pastors' wives by give them flowers today. So we're gonna start with Pastor Johnny. Madan Pastor Johnny, I should say. We wanna thank you dearly for everything that you do behind closed door. We know there's a lot going on in regard to the pastoral, the ministry. It's not easy, so we thank you for that. Amen. Now we're gonna go with Pastor Bito. I mean, Joseph Bito. Again, we want to thank you again for all the work that you do, for all the hard work you put behind your husband, for we all know the job is not easy, and we thank you. Now we're gonna go with Pastor Roland's wife. Again, we thank you for everything that you do, for the work is not easy, for the job that you do behind Pastor Roland that we perhaps don't know, and we thank you for that. Church, we appreciate you. Now, this is talking about appreciation for the pastors. I do believe there's a spiritual side to it in regard to we wanna show them we appreciate them, we wanna thank them, we appreciate them. We love our pastors. We love them, we appreciate them. But I want to ask the congregation if you to show your appreciation to your pastors in unity. I'm asking for us to unite. It is extremely important for And if we want to honor our pastors, let's honor them with our commitment. We need to commit. And what we mean by that, when we say unity, I'm gonna read a passage from the Bible for you. And it's a very important passage, again, in my opinion, that is. If you look at in Ephesians 4, I'm gonna read the last verse, which is 32. Be kind and loving to each other. Forgive each other just as God forgive you in Christ. Now, anybody has a Creole Bible? Ki moun ki gon Bib kreyòl? Anyone? Yeah, I would love this to be read in Creole as well, if anybody have a Creole Bible. So, if you have a Creole Bible, or if you're looking for a Creole Bible, let me know. But let's talk about this for a little bit. We want to show appreciation to our pastors. We want to have unity among us. Words are very powerful. What you say can build or destroy. So we asking our congregation to show your appreciation and unity. Be careful what you speak over your brother or your sister. Be careful. For the Lord isn't taking pleasure in it. And we want you to show your appreciation in that way. Show your appreciation in unity. Again, be careful on what you speak over one another. Reason why, let me say this. If you are not part of a problem or you're not part of the solution, why are you talking about it? Because if you're not part of the problem or part of the solution, you're talking about it, you are now gossiping. So, an en mo, si ke ou pa fè pati nan pwoblèm nan, ou pa fè pati nan solisyon an, poukisa w ap pale de li? Paske si ou pa fè pati nan pwoblèm nan, ou pa fè pati nan solisyon, w ap pale de li, se tripotay. So unity is what we're looking for, and it is, to me, it's the best way you could show your appreciation for your pastor in that sense. Now, I ask you to commit. Commitment means make the best effort possible. And best effort possible in the Greek language say you make no provision for failure. So, lè w di w ap fè tout efò ki posib, lè w commit to yon bagay, sa vle di lè w ap fè tout efò ki posib, pa gen okenn pwovizyon pou echwe. So, commit. What do you commit to? Every service. We want to see you. That's a commitment. That show your pastor you appreciate them. For you to honor your pastor is also to honor God. Show your commitment. Sunday morning, Sunday night, Friday night, Wednesday night. So, if you want to honor your pastor, you want to, ou vle montre yo jan w apresye yo, commit pou sèvis yo. Vini chak dimanch, dimanch maten, dimanch swa, vandredi swa, mèkredi swa. Commit. Commit to serve. in the kingdom of God. Gen anpil travay, men n aprann ke anpil men chay pa lou. So commit to serve. That's appreciation, that's honor. So, I heard from Sister Charlene, action speaks louder than words. So, ou apresye m, but m gon chay sou tèt mwen, ou pa menm lonje men pou di m, frè genlè se m ka ede w. So let's commit to that. Let's serve in the kingdom of God. Let's do our part. Let's render the job. It's not gonna be easy, but we're gonna take a little bit of the load and carry it for the pastors and their family. And Bethesda, we love you. We love our pastors. We want to show them that we love them and we appreciate them. It's not just to say, "Pastor, I love you, I appreciate you." Ann pase an aksyon, let's serve, let's commit. So with commitment, there is no provision for failure. So if we all commit, guess what? We cannot fail. And in Christ, we will not fail. But we still gotta do our part. Let's go to work, and God bless you. We love you. Amen. Nou pral fè ofrann à la gloire de Dieu. You can give them the cards. Nou pral ranmase ofrann.